pa ti zen ki Kwadèboukè la non. Pandan lapolis fè yon frape maten an nan Marasa tout nèg jete yo. Eben nèg chen mechan mela nèg Vitelòm yo, yo masakre nèg Remi ak kout bal wi. Prèske gon dizèn nèg ki tonbe la pami yo Golyat wi. Haa! Mwen wè baay sa. Mwen menm e pa bouch kabrit m genyen. Men m son nèg ki wè lwen. Ki wè lwen. M gen de bagay. Se, bon, kòm e priye m priye. M toujou priye. Sa di Bondye gen dwa enspire mwen. Men nèg ki pa kon kretyen yo t pa konn priye, yo t ap di yo gen je. Yo gen bon je, yo wè lwen. Epi yo ta pral fè kòb a moun tou wi, paske yo wè lwen. E depi se yon vwayan w ye papa, depi yon ti kat ou bat la baw! Epi w di w aswè a la, e Delo Luckson, gon bagay k ap vini aswè a Delo, ranje kò w. Ranje kò w. Ou konprann, sa vle di ke Egliz Bethlehem, m salye nou tout, Ernst Ladouceur, tande byen wi. Eben, m se yon nèg ki vwayan, men se prevansyon wi m fè. Paske nan analiz mwen yo gen de bagay mwen di se prevansyon yo ye. Men gen de bagay tou nan analiz m ap fè, mwen di ke men sa ki ka rive. Men sa k ka rive. M pa di w, bon, kout bal pral pete pi rèd Kwadèboukè wi. Kout bal pral pete pi rèd nan Kwadèboukè paske gè a pral tounen ankò wi. Depi se pa, depi e pa ti inosan t tonbe, e meyè pou nou. Pase si 10 te ka tonbe ankò, pase Golyat, m aprann Golyat tonbe, se yon gwo chèf gang ki tonbe wi, nan Remi. Si misye ta tonbe vre, pase fò m jwenn imaj, men yo di m misye ale wi. Plizyè zanmi byen konekte di m misye ale, misye ale, misye ale, wi. M pase m pa konn sa k pase. Paske Yvenson misye manke kite po l. Men ta sanble jwèt la melanje. Paske Yvenson m aprann misye ta tire 2 bon grenn tou wi. Sa di bagay la 400 mawozo depatcha nèt wi nan men nou la. Béni soit l'Eternel qui a exercé mes mains au combat, mes doigts à la bataille. Nèg yo ap bat 4 pou TT mwen map priye pou yo pase fò Bondye bat pou nèg sa yo derasinen depatcha pou youn touye lòt poun gen lapè nan kwadèboukè pase l pa posib nèg yo twò mechan twò kriminèl asasen vagabon yon pakèt ti kokorat tou sal pye atè kap mete dlo nan je yon popilasyon zen pete nan mitan yo pase m pa konn sak pase. Ta sanble swadizan maryaj ki te fèt ant Vitelòm avèk 400 mawozo, eben sa k pase la se ke maryaj kraze. Maryaj kraze paske m aprann la se nèg Vitelòm yo la ki debake, chen mechan ak Vitelòm nèg yo anvayi, eben gen plizyè nèg ki tonbe. Nèg Duval, Site Doudoun, Melak Neremi. E pami yo, yo di m Golyat ta tonbe. Alòske Golyat se yon gwo tonton chèf gang misye ye. Misye pa piti. Nan Remi. Nan Remi, se misye te sanse vini apre Albert ki te tiye tèt li. Tout ap mouri konsa wi. Ou pa avan yè la Lepa pale. Ou pa Lepa pale. Yo tout prale konsa. Ke l te kòlèg Lanmò 100 jou, Rezinye, Azibe, Silimann, yo tout Eskènèt, yo tout Vitelòm, yo prale konsa. Swa youn manje lòt oubyen youn touye tèt li. Paske nou fè peyi a twòp mal, twòp mechanste. Dife nan kan nèg yo, dife nan kan yo. Ou konprann? Donk se nan gwo zen k pete nan mitan nèg yo, paske se youn ap manje lòt. E ta sanble maryaj ki te fèt ant, m te gentan di sa, paske nèg 400 mawozo yo, yo pa ka panse ke nèg Vitelòm yo ta pral padone yo konsa. Paske lè goumen an gen plizyè sòlda, bon sòlda Vitelòm, pami yo Jan Deni ki tonbe. Jan Deni se yon pwisan, nèg yo di TT, ou sa yo men di sa? Men wi, paske misye tèlman fè kou, ke n toujou ap denonse, lè yon nèg fè yon grenn kou, m gen dwa di, a misye se yon kidnapè ki fèk ap vini. Men lè yon nèg ap fè 3, 4, 5, 6, 10 kou, pou mwen menm misye se yon pwisan kidnapè. Jan Deni. Nan batay ki te gen ant 400 mawozo Vitelòm nan, misye tonbe. Pami plizyè lòt sòlda ki te tonbe. Sa vle di ke, sa vle di, sa vle di a. Sa vle di, nenpòt jan sa ye, Vitelòm pa janm padone 400 mawozo vre. Dayè nèg yo monte nan fyèf Vitelòm, filme, montre kay Vitelòm te vòlò avèk nèg Pènye. E towo sa m tande yo di t bon moun nan bon pyès. Yo di m Depavè se misye k ap twoke kòn li avèk ti kabi ak lapolis anlè a. Epi m tande misye se bon nèg li ye, moun de byen, moun swa l pral kandida. Se yon peyi difisil. Ou wè peyi sa? Se yon peyi difisil. Trè difisil. Yo di, Depavè yo di e bon pyès wi k ap fè, k ap fè move pyès lotbò a nan Pènye. Epi tout nèg, m tande nèg di w se, misye di se e nèg ki rayi l paske l se yon kandida. Li pral kandida. Se ti pawòl y ap fè sou li. Vòlò 3 jou anvan chat wi.